Paske jan m wè w rele m nan, se ke ou vrèman rekonèt mwen. Se yon moun ou konnen fen e byen. E pa ou menm ki mennaj Gaël la? Mwen menm? Gaël? Kès ki Gaël la? E pa ou menm? Non. Ebyen pi devan w ap wè kiyès mwen ye. M kontan pou sa ki rive a. Antoulèka m ap di w siksè. De ki Gaël w ap pale? De Gaël ou konnen. Paske m gen plizyè Gaël mwen zanmi avèk yo. Men pa vrèman gon bon relasyon ki vrèman pwòch. Men jan m wè w ap pale a, se ke gon bagay ou pa pale klè. Ou zanmi an pa gon relasyon? Ebyen trè byento w ap konnen de kisa m ap pale. Non, kòmsi kwaze a yon moun, di bonswa avèk yon moun, di bonjou a yon moun, sa ou pa gon okenn relasyon ki te ka koze de dega, ou konprann? Ebyen m di w felisitasyon, m dèyè w pye kou pye. Kòman sa? Vin pale w cheri. Vin pale w. Kòman w rele? Yo te ban m yon non wi, men m pa raple m non. Astrid. Astrid? M tande pale de Astrid nan deja wi. Felisitasyon. Vini Astrid. Oh mesye! M di w m prale. Ou se bon zanmi Gaël, pa vre? W ap vini ou pa t la? Kiyès ki Gaël la? Gaël w ap pale a? E sa w te di m? Ou te di m ou pa t konn kiyès ki te Gaël. Non, piske n ap pale, m pa t vrèman konnen w. Astrid, poukisa w fè tout enteresant sa a? M pa fè enteresant! Ou di w pa konn Gaël. Kounye a w ap di m m se bon zanmi Gaël. Mwen konn sista, chita byen. Bon, m rele w la, m vin fè ti pale ansanm avè w. M konnen sè m ou ye, gen de bagay, ou konnen menm mwen menm m pa t ap asepte yo nan men w. Se vre, m toujou ap pale ansanm avè w brit, m toujou ap aji avè w yon fason ke m pa sipoze aji, men so ou va eskize m pou sa. Paske m pa ta renmen ou frekante nenpòt moun e m pa ta renmen tou pou vi w pase mal. Ou konnen m renmen w anpil, gen yon sèten de bagay m pa vle yo rive w. Ok sista? M konprann tout sa w di yo wi. Ban m di w yon bagay, èske w pwomèt mwen ou p ap al nan bagay sal ki nan lari a? Tankou ou p ap vin kòmsi fè m rive yon moman pou m vin degoute w? Pwomi jire. Ou sur de sa Gaëlle? Plus que sûr, Gaëlle. Sa w vle m di w nan ka sa? M di w felisitasyon mesye. Tande, ok. Astrid. Wi. Sa k pase menm? M tande w ap pale yon mòd jan la m pa konprann. Se ke ou di m felisitasyon paske m renmen ak Gaëlle oubyen? Pou tout nèt. Siksè, pou tout nèt, nèt, tout sa w fè yo nèt. Ok. E ou menm kiyès ki mennaj ou? M pa kwè. Ou pa gen? Nan kisa m vin enskri pou w ap mande m tout bagay sa yo? Si w pa gen mennaj, si w pa gen mennaj. Menm si m te gen sa, sa ta pral itil ou. W ap gade m yon bo ti gason tankou m ki ka fè lari. Sèl pa janm vante tèt li di l sale. Se pa ou pou di w bo ti gason. Astrid, ou pa bezwen fè kapris. Depi lè m ap vin lòt bò a la, m gade w, epi m wè w gade m nan tèt, epi m gentan wè w pran tiz nan mwen. M pran tiz nan ou? Ou pa bezwen fè kapris. M jis te bezwen w pou m te di w bagay. Astrid. Waw! Mesye ap tiye m. Tande, ou se yon bèl ti fanm. So, m p ap ba w manti, m gentan pran feeling nan ou. Antoulèka, mwen menm, sa k fè m pran feeling nan ou, se paske m te bezwen di w sa m ap di w la. Babay, mesye. Astrid, e anba m ap fè wi cheri. E ou ki te rele m? So, n ap fè wout la ansanm. Sa w panse? Astrid, ou ka ban m nimewo w? Konbyen sa ki enterè? Sa vle di ke m pa vle kòmsi sa m ap tande nan lari yo, m pa vle viv yo anndan lakay mwen non, ou konn sa? Sa p rive. Gaëlle ou konnen frè w renmen w anpil? M renmen l anpil tou. E li pa fasil, li pa fasil ditou pou mwen non pou m wè ou menm se yon jenn gason w ap leve men sou li. Sa p ap gentan rive jiske la, ok? Ok Gaëlle. Men m konprann tout sa w di yo. Si toutfwa yon bagay konsa ta rive, m ap aji mal ansanm avè w. Si toutfwa, si toutfwa, pa gen okenn toutfwa k pral rive. M ap aji mal avè w. Deja ou konnen m se yon moun ki gen kè di. M ka fè nenpòt bagay pou ou. Pa kouri di sa konsa non. Lavi a pa di w. Lavi a pa di m se vre Gaëlle men ou konnen e ti sè m ou ye, manman w mouri e nou de sèl li kite nan kay la, gad kòman n ap byen viv menm lè dèfwa ou fè m pale anpil, men a tout sa m renmen w, m renmen w anpil, m pa ta vle nenpòt bagay rive w. M konnen men ou menm ki pou bay yo cheri. Sa vle di si yon bagay ta rive m, pa gen pwoblèm, aksidan. M serye nan sa m ap di a, wi, Gaëlle. Oh, ou pa wè m serye tou? M ta swete m pa tande w nan move bagay. T'inquiète. N ale, m tou dòmi. Ale. M gon pwoblèm kounya la. M pa gen anyen, maestro. Ok, ok. Bagay sa Astrid sot di m nan la menm, jan m tande Astrid ap pale a, bagay sa gen yon pakèt bagay dèyè l ankò. Manzè pale pou 5000 an ankò. Manzè ap pale yon mòd lang m pa ka konprann. Fò m rele Gaëlle wi paske depi avan yè m wè Gaëlle gon bagay l ap kache m. M gon presantiman ke Gaëlle gon bagay pou l di m byen espesifik. Fò m rele l. Gaëlle mon amour. Salut bout bebe m kòman. Ça va? M anfòm wi. Ou te byen dòmi yè swa bebe? Wi m te byen dòmi wi e ou menm? Ah m pa twò anfòm non cheri. Ban m di w non cheri. Èske ou pa ta ka vin jwenn mwen bò ka Toto a? Humm m pa konnen non. Paske m wè Victor apèn sòti la m pa konn si l pap gentan antre. Ebyen ok cheri, si w te ka vin jwenn mwen l t ap vrèman bon. Paske m gen yon bagay trè enpòtan pou m pale avèk ou. Enben ok. Ya, m anba ti pye bwa yo, bò ka Toto a anba. Depi w parèt w ap wè m. Enben ok, m ap vini. Dakò, m ap tann ou amour. Dakò, bizou. Ya, je t'aime. Ok, m ap tann li. Mon amour, enfin. Ah, ou te vrèman manke m. Ou te manke m plis. Ou vini kanmenm? Oh. Men mwen sa ki te pou mwen. Poukisa w ap pran tan w gade m konsa? Oh, m pa ka gade w, e pa madanm mwen ye. Non, m pa di sa non. Di m kisa m kite pou ou? Kite kè m 3 fwa plis. Mèsi. Ou pa t vle sa? Ou te vle yon lòt bagay? Non, sa va. Ban m di w non cheri, ou pa Victor pa wè lè w soti? Trè byen. Bon, depi avan yè ke ou di m ou gen yon bagay pou di m. Men, m ap imajine, m di ke, bon, si Gaëlle se mennaj mwen, anfèt m ta dwe pi bon zanmi l, pa vre? Bon cheri, ou vini, ou di m ou gen yon bagay pou di m, epi aprè, m wè w ap krache, epi ou di w a gentan di m li. Poukisa w pa t chwazi di m li avan yè? M potko santi m prè. Kòman w potko santi w prè? Hum? Si w gen yon bagay k ap trakase w, m panse ke mennaj ou se pi bon zanmi w. Pa vre bebe? M panse mennaj ou se pi bon zanmi w men m panse depi avan yè a ou te dwe di m sa. Ou pa t oblije rete w ap di m ou gen yon bagay pou di m, w ap gentan di m li epi ou konnen nou pa wè souvan, li pa fasil pou nou wè. Hum? Ok. Èske ou prè pou tande sa m pral di an? Anfèt mon amour, ou konnen m prè pou tout sa. M toujou prè pou ou. Ok? M toujou prè pou m ba w konsèy, pou m pwoteje w, tou sa. Si gon bagay ou pa vle di m li, sè ke li p ap nan enterè nou. W ap fè m mal alèz, w ap fè m mal viv. Cheri, m ap tande w. Mwen anvi tande cheri. Pale avè m. Baby m pa wè règ mwen. Ou pa wè règ ou? Ou tèlman gen yon pakèt timoun dezòd lakay ou. Y al nan valiz ou yo pran l, yo jete l. Sa w ap di konsa? An kounya lè yon fi di l pa wè règ li e sa w di l, mwen pa wè règ mwen paske m ansent. Ou ansent? Wi. Ti gason m, e papa w mwen ye pa vre? Wi papa. M pa ka pi mal pou ou. Wi. Monchè, bagay fanm, se bagay granmoun al ladan l. Ou twò jèn pou al envesti tan w nan bagay fanm. Paske wè otomatikman w nan bagay fanm frè m. Afè lekòl pa enterese w ankò. Kounye a w pral gentan gade se bagay biznis, ou pral gen foli fè kòb pou w bay fanm. E fanm, ou pa janm fè anyen pou yo. Whatever sa w fè pou fanm nan, ou ba l kay, ou ba l machin, ou ba l bar, ou ba l restoran, ou ba l tout sòt de bagay ou te ka ba li, jou pou l repete w di w pa fè anyen pou li a, l ap kanpe devan tout moun, l ap di w konsa kisa w te fè pou li. Dayè, premye pwoblèm fanm genyen, yo engra, yo konn avèk sa k devan yo a, ok, yo li vo milyon, de la etan egal a tout sa yon moun ka fè pou yo, se pa anyen sa ye, paske di sa k nan janm yo a, li vo plis ke sa w ap fè pou li a. Èske w konprann? Lè pa gen yon fason w ka epate fanm. Monchè retire kò w nan sa w ye a frè m. Paske wè, m p ap ba w manti. Si w ale tande m antanke pè w, m ap fè kò deyò lakay bò isit. Paske mwen menm, tout tan m te fè ap envesti nan lekòl klasik ou an, m p ap vin pèdi l la pou granmesi. Paske otomatikman w al ansent yon ti fanm ou an la pwoblèm. Pwoblèm otomatik frè m, pwoblèm, pwoblèm kòmanse. Paske la kounye a la, e sou kont mwen ye, mwen k pou ba w manje, mwen k pou ba w bwè, kounye a kòman m pral okipe w, mwen ap okipe w, m ap okipe pitit ou, m ap okipe madanm ou. Ou wè l fè sans? Papa w pa t fè menm, papa m pa t fè menm bagay la mwen. Ou panse granpè w e menm bagay la li fè mwen? Non. Mwen m te met grenn nan dèyè m aranje m, depi nan trè jèn aj mwen, m kòmanse ranje telefòn, aprè sa m vin al nan sekirite, m aranje m sòti bonè pou m ka moun mwen ye jounen jodi an. E la swiv tras mwen, pran m kòm modèl tande frè m. Pa okipe ti vagabon k ap konseye w al nan fanm tande. Tande sa m di w la? Mèsi papa. E pou byen w m pale avè w. Mèsi papa. Ok frè m? Pa gen pwoblèm. Ok tande sa m di w la. Mèsi pou konsèy la. Pa gen pwoblèm frè m. Dakò. Pou kiyès w ansent Gaël? Oh! Sa w ap vin di m la a? Hehe! M poko janm sezi konsa. M di w m ansent ou mande m pou kiyès m ansent? Gaël m pako konprann ou. Ou sou blag? Ou seri? Ou seryez? Kòman w ansent lan? Jan tout moun konn ansent lan, e konsa m ansent. Aah kounya m konprann. Sa vle di depi avan yè, ou vini, ou vin kote m, ou di m ke ou gon bagay pou di m, tèlman ou panse ke sa w pral di m nan li pa de bòn sous, ok, ou panse ke li pa de bòn sous, ou oblije, ou oblije ap, ap, ap fè wondonmon, ou vire kò w agoch, ou vire kò w adwat, pou w di m ke ou ansent kounya, sa vle di ou t al fè plan, kounya ou rive sou mwen. Plan pou kisa la? Ya, ou, ou, kounya ou vin trase plan. Trase plan pou kisa la? M pa konnen. Oh. M di w m ansent, w ap di m tout bagay sa yo, si m ansent se pou ou m ansent, epi. Gaël ban m di w, lè w te vin lakay la, nou t ap fè sèks an prese. W ap tande m? M pa menm fè 5 minit ap fè sèks avè w, epi w gentan ansent. Kot, kot, kote w konn, kote w konn wè istwa sa? Hein? Kote sa ekri? Gaël chache papa pitit ou a tande. Ou serye? Kòman si m serye a? Ki, kòman w fè ansent lan? Pou kiyès ou ansent? Par le Saint-Esprit. Kòman moun ansent? Lè moun al nan relasyon, epi yo ansent, konsa m ansent lan, menm jan, menm jan tout, tout fi konn ansent lan. Mwen menm w ap di m kiyès ki papa pitit ou a? Ki bagay sa w ap vin di m la? M di w m ansent, w ap pran responsablite w, ki bagay w ap vin di m e pa ou k papa pitit, e pa ou k mennaj mwen, e pa ou k papa pitit la? Sa l ap di m konsa la? Gaëlle, c'est quoi l'histoire? Imajine w, m tande w ap di m w ansent, mwen menm m ta renmen w di m pou kiyès w ansent lan. Dayè bagay sa m poko prè pou sa, e M pa fou, m pa anraje, m pa t ap janm ka al ansent ou. M al nan relasyon avè w, m pa menm fè 5 minit menm. Ey, menm 10 kout gouyad m pa fè non. Epi w gentan di m w ansent, pou kiyès w ansent lan? Kiyès papa pitit ou a? Gaëlle, kontwole w tande. Pase, pase sa w ap di m nan la, mwen menm m poko pare pou bagay sa yo. Lèfini, m poko, m pa ta, m pa ta ka gentan ansent. M pa fè 5 minit. Imajine w, Gaëlle, ban m di w, m ap fè sèks avè w. M pa kwè, m pa kwè menm fè 10 kout gouyad non. Epi w gentan ansent wi. Ou serye? Kote kote pitit sa pase? Gaëlle m pat panse ou te ka fè m mal sa non. Èske ou e Victor ki te gen rezon wi Victor ki te gen rezon. Kòman Victor te gen rezon an? E Victor ki gen rezon menm. Kòman sa? Ou gen rezon tande rezon nan de pla mou. Kòm mwen e sou blag ou ye vini cheri e blag wap fè. Map pale pwòz serye avè w wap di e blag map fè. Gaëlle nan kisa nan kisa w mete m la nan ki nan ki vire won ou mete m la Gaëlle? Hein? M pap pran lanmò non Gaëlle. Dayè m di w deja e nèg Aken m ye. So, e bagay w ap vin di m nan la m pap pran l nan men w. Nèg Aken pa konn fè pitit? Non, non, non. E pa pa konn fè pitit non. Sa vle di yo pa konn pran nenpòt bagay nan men moun. Sa vle di sa w pot ban mwen la se yon bagay, yon bagay m ap tande chak jou. Ok. Yon bagay y ap fè toutan. Si timoun nan pa pou w, pou kiyès li ye? Pou kiyès li ye? M pa konnen, ou pral di m. Ah! Ou gen odas m di w m ansent, ou fè m konnen se pa pou w timoun nan ye? Ah monchè. Ou steril? Non, e pa steril. Imajine w m al nan relasyon avè w, m pa menm fè 5 minit menm. Ou konprann? On ti vòlè m t ap fè, pase Victor t ap veye w. M pa menm fè 5 minit menm epi w gentan ansent. Kisa w aprann, kisa w atann pa ansent? Di m byen, m renmen avè w n al nan relasyon kounye a m di w m ansent ou fè m konnen ou mande m pou kiyès m ansent? A kiyès m renmen? Ou mèt di m wi. Avè w? Kòman m mèt di w la? Sa l ap di m konsa? Ou pa sou tè a? Gaëlle ou kòmanse nève m. Tanpri, kite m an repo. Afè bagay w ap di m ke ou ansent lan, sa pa regade m. Dayè m di w, m pa menm fè 10 kout gouyad, m pa menm fè 5 minit ap fè sèks avè w pa ka ansent pou mwen. Se tou. Kite w an repo, se sa w di? Se tou. Kite w an repo. Ban m vag. W a ban m nouvèl pi douvan, tande. Ban m vag. Ou mèt poze w, w a ban m nouvèl. Mwen m pa t panse si w te manman penbèch konsa non menn. Gaëlle vin pale w. Sa k gen ankò? Vin pale w, vin pale w. E pa m di w ale w ale vre. Oh bon m pa konprann youn nan sa w ap di yo la m al lakay mwen. Kounya m di w yon bagay kounya w ap vin di m pitit pa pou ou, ou fè m kòmsi kòmsi m te lan chyen m te lan chat. Gaëlle ou konnen m renmen w anpil so patisyon sa nou jwe maten m pat swete fèl menm yon fwa but se premye fwa wap wè sa rive ke mwen menm avèk ou nou nan gwo diskisyon sa yo eskize m cheri sa w di a li purement verite dakò? Dakò. Hey kòman w ye? Banm di w wi e fò la ki te banm wi li te banm nimero la. An wap rele m aprè? Pa gen pwoblèm non. Ebyen dakò.